Ok, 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 n ap di bonjou, bonswa a tout zanmi ki branche nou sou Facebook. Ok, kòm nou deja konnen, non pa mwen se Wesly Deonet. E m ap mande a tout fanatik mwen yo, tout moun ki te konsène yo, silvouplè, mwen bezwen nimewo telefòn e kòman Dimitri Danger, paske selon la lwa, ok, e ke se nan radyo, ke se nan YouTube, Facebook, depi yo di yon bagay de yon moun, moun nan gen dwa de repons. Moun nan gen dwa pou li reponn nòmalman. So, e sa k fè m moute aprèmidi a la, m fèk fin lage madanm mwen nan travay, pou zanmi ki t ap swiv mwen sou YouTube, ok. Pandan m fin lage madanm mwen, m di, avan m retounen travay, ban m fè live sa a, pou m mande Dimitri Herard, m di Dimitri Herard, Dimitri Danger, m pa gen pwoblèm avè w, paske ou mande pou flite ti koulout mwen, nou pa gen pwoblèm ak sa. But, daprè lalwa, depi w fè yon entèvansyon oubyen yon lòt moun fè yon entèvansyon sou paj ou, ou sipoze bay moun nan dwa li menm pou l reponn. Si w pa bay moun nan dwa pou l reponn, moun sa li menm, li ka fè yon konplent. E pa la m ye. M pa bezwen nan fè konplent, paske m pa pou sa, paske Bondye gen dwa gen yon rezon ki fè l te fè Dimitri site non m. Wè, sa ka rive fanatik Danger yo ap konn non Deonet. Wè? So, nou pa gen pwoblèm ak sa. But, Dimitri, silvouplè, e w ap bezwen ban mwen yon entèvyou, oubyen si w vle m ap vini Kanada, m ap antre Montréal, m ap vini avèk de prèv ke mwen pa t genyen telefòn Jack la. Ki moun ki te ban m telefòn Jack la? M te di l sou YouTube. M te bay eksplikasyon an talè a, vè zòn 10 è, mwen te moute pou m te eksplike. M pa gen pwoblèm. On moun gen dwa lonmen non m, but fò ban m dwa pou mwen reponn. M ap mande tout fanatik mwen yo, si nou konn telefòn Dimitri Danger, mwen bezwen telefòn nan pou mwen pale avè l. M ap pran avyon, m ale Montréal avèk telefòn mwen, m ap moutre Dimitri, si s on bon jounalis oubyen si s on bon entertainment li ye, l ap oblije resevwa m. Men si s on moun k ap fè yon fòs kote pou l fè jounalis la plezi, m pa gen pwoblèm. Menm jan m ka fè Brother T Will plezi, m ka fè yon lòt moun plezi, yon kòlèg mwen, yon pastè plezi. Menm jan m ka konprann, Dimitri gen dwa fè Bob C yon plezi, bon, li lage l paske se Bob C ki voye l ba li. Ok, daprè sa l di. So now, konbyen moun ki ka fè m jwenn telefòn Dimitri Danger pou m rele l, epi m prale nan studio l la, li sipoze ban mwen dwa pou m reponn. Konbyen moun ki dakò avè m, silvouplè? Moun ki dakò avè m yo, rele m nan 646 294 24 24 kounye a. Ok? Nou te la yè swa, nou wè kòman bagay la yo voye l ban mwen, tout moun ap voye l ban mwen, men kè m pa sote paske mwen konnen mwen pa t janm, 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 janm ranmase lajan pou kidnapè yo. Silvouplè, 646 294 24 24. Si yon zanmi konn nimewo telefòn Dimitri Danger, ok? Epi, si nou dakò avè m tou, di m nou dakò. Pa fè ipokrit avè m. Dimitri sipoze ban m dwa pou m reponn. Li pase yon tep de mwen, mwen menm fò m eksplike. Fò m bay eksplikasyon. M pa vle bay eksplikasyon an nan Facebook, byen ke mwen bay eksplikasyon an nan YouTube, but m ta renmen pale avèk Dimitri. Le fait que m t ap eseye rantre avèk Radio Caraïbes maten an, m pa t gen chans pou m te pale avèk Bob C. E m te di sa talè a, nan entèvyou m t ap fè sou chanèl YouTube mwen, Bob C pa gen anyen li fè ki wrong. Bob C pa fè anyen wrong. Bob C jis jwe yon tep, yon moun rele pou l di men sa l konnen de frè Deronette oubyen pastè Deronette ap fè. Bob C pa fè anyen ki wrong. Now, Radio Caraïbes oubyen Bob C te ka di, bon, madam, Ban m rantre an kontak avèk frè Deronette oubyen pastè Deronette avan nou lage sa. Sa a li menm nou gen yon deba pou n fè pli ta sou sa, pou chak moun bay opinyon yo de sa. Èske tep la te sipoze lage sou Radyo Karayib? Paske Radyo Karayib pa nenpòt radyo. Se yon radyo ki trè ekoute. Ayiti rele m, Pòdepè rele m, Chili rele m, nan 646 la la, tout moun ap rele m pou yo mande m pastè Deronette, nan kisa w tonbe la ankò? So, èske pa gen yon zanmi ki ka ekri nimewo Dimitri Danger oubyen Dimitri Danger ka rele m nan 646 294 24 24 si ou jwenn mesaj sa a? 646 294 24 24. Dimitri, please, rele mwen. M ap vini lakay ou oubyen nan ofis la, oubyen menm si w pa ta vle m rantre nan ofis lakay ou, ok, m ap ba w prèv yo epi m ale. M ap peye avyon, m vini nan Montréal. Bondye beni w. Pastè, bonjou. Kòman w ye, sèvitè? Anfòm, nou pa anfòm? Wi, tout bagay byen, gras a Dye. M ap koute w depi West Palm Beach. West Palm Beach. Èske w gen nimewo Dimitri Danger? Misye rele Jimmy Danger, pa Dimitri non, misye rele Jimmy. Yeah, Jimmy. Monchè, ou konnen m pa sou medya. M pa sou social media. M si tèlman busy, m pa konnen. Jimmy, Jimmy? Jimmy, Jimmy misye rele. Jimmy, Jimmy. Mwen m mete Dimitri. Non, Jimmy. E sa k fè talè a m te di Dimitri Herard. Yeah, Dimitri Herard, yeah. M konn telefòn misye, m pral rele misye, m ap mande misye èske m ka ba w telefòn li. Oh wi, wi, mande l pou mwen silvouplè, paske mwen m pa gen pwoblèm, m vle al Montréal pou m bay misye prèv kote ke mwen te jwenn enfòmasyon ki fè m te bay enfòmasyon nan paj mwen, ou konprann? Pastè, non pa m se Durboss Florida. M toujou ap tande w live. Avan m t ap tande w lè w t ap fè entèvansyon avèk madan pastè Locha Remy. Wi. E ou pa, e pa timoun jodi a. Ou konprann sa m di w la? Wi. Ou gon, m p ap di kapasite, ou gon kalite enòm Bondye ba ou lakay ou. Wi. E a chak fwa m gade videyo avèk fanmi w, frè w, madanm ou, e m santi m beni paske m sot nan yon fanmi konsa osi. Wi. Ou konprann mwen? Wi. E mwen menm, sèl konsèy m ap ka ba ou, an ond, pa bliye, menm Jezi yo te trayi l, pa sa? Wi, wi. E m pa konn kiyès pastè Deronette ta ye pou nou, pou pastè Deronette ta panse si gen 100 mil moun ki abite nan mond lan, tout 100 mil moun ap renmen pastè Deronette. Ou konprann sa m di w la? Yes, yes. E tout sa ou fè ki byen, se mal l ap vini pou ou. E mal li vini, yeah. Ou konprann mwen? Sa vle di, n ap viv nan yon sosyete kote Ayisyen se yon nasyon, tout sa w fè byen li pran l mal. Ou konprann mwen? E pa bliye nou gen 60 pousan Ayisyen ki pa edike, ki imoral. Ou konprann mwen? E nou menm pastè, si nou gen yon ti ekleraj, moun sa yo nou pa ka ba yo valè. Paske kite lanati chante, e sa dyab chante, kite yo chante. Ou konprann mwen? Paske pozisyon ou rive jodi a, pastè Deronette, e mwen menm lè m te timoun m te konn ap tande chan nou lontan, jounen jodi a m ap gade w live isit nan Etazini, chak lè m gad videyo m ba w respè, m met respè devan l. Ou konprann mwen? Sa vle di ki ti de moun sa yo pa bliye ankò, ou nan yon limyè ki vrèman ki klere lemonn, men moun sa yo nan yon fènwa yo ye. Kote w ye a, yo pa la pastè. Ou konprann mwen? E mwen menm, sèl konsèy m ta ba ou se ke pastè pa m poko al legliz non, lè m gen min kote w ye a m al legliz ou. Sèl konsèy m ta ba ou, e gon bagay ki di w la critique est aisée mais la est difficile. Paske tout sa w fè ki bon pastè, ou p ap jwenn tout moun renmen sa. Se menm jan pastè m gon pwoblèm la, ou fè m kado 50 mil dola, lòt moun ap kritike w, di ou pa t dwe fè nèg kado lajan paske li pa nan Jezi e nan mond lan li ye. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di mwen menm sa m di w, Jimmy Danger se yon nèg ki toujou ap pale, paske se nèg sa yo se de views yo viv, ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke yo toujou yon pakèt moun ki gen 18 mil, 20 mil moun ap swiv yo, e moun k ap swiv yo, lè w al gade background yo byen, Si w ap fè yon live w ap pale de edikasyon, moun sa p ap vin swiv ou pastè. Ou konprann mwen? Y ap swiv kote moun ap di de betiz, de sotiz, se sa y ap swiv. Ou konprann mwen pastè? Paske pastè, si w fè yon live jodi a la w ap pale de Bondye, w ap jwenn 2000 moun, 3000 moun anba live ou. Men pastè, chanje, chanje estrateji de Bondye a, kòmanse di betiz w a wè. W ap wè konbyen moun k ap vin anba live ou. Sa vle di ke pastè mwen, sèl sa m ta ba ou, moun sa yo, pa ale lwen avè yo. Non, menm si sa, m konprann sa w di a wi, men le fè ke mwen gen anpil fanatik k ap rele m, mwen gen anpil fanatik Chili, Brezil ki tande, Jimmy ti di l pral flite ti koulout mwen, ou konprann? So. Jimmy konsa l ye. Paske Jimmy, paske Jimmy, gen moun li fè mal. Jimmy, paske li menm Jimmy se buzz l ap chèche. Chak moun li atake, chak moun nouvo li atake, se plis views li jwenn. Li file yo. Yeah. Men yo di misye t al dèyè flite ti koulout Ali Larivière. Li te jwenn li? Paske m sezi, ou la di Jimmy flite w la, m sezi mwen menm, m pa t wè l non, m gen mal wè l. Non, yo voye l ban mwen, misye flite m wi apa. Se sa ke m bezwen. Ban m gade si m ka, ah, ok. Pandan w ap gade m nan, m pral fè w wè l, ok? M pral fè w wè l la, kounya, ou mèt fèmen. M pral fè fanatik yo wè Jimmy T k ap flite m la. Non, m pa gen pwoblèm, fò m pale a Dimitri, fò m bay, you know, pati pa m. Ban m bay mesye yo wè Dimitri k ap flite m la. E n ap di zanmi yo poko rele m. E ban m gade si m ka gen nimewo. M pral bay zanmi yo. E Bondye beni w. E 15 29. M pral moutre fanatik mwen Dimitri k ap flite m la. Pale rapid silvouplè. Bondye beni w. Kòman w ye sèvitè? Men nou la n ap gade, monchè, mwen se fanatik ou, espesyalman m se fanatik blan. Wi. Monchè, m ap poze yon gwo pwovèb pou ou maten an afè Jimmy Danger w ap pale a. Wi. Lè w wè èg frape bouda l atè, li gen objektif se pou l vole pi wo. Right. Lè w ap mete ba konsa w pral frape bouda w atè, la gen objektif, m pa konnen. Non, èske w ap tande m? Tande, ban m eksplike w yon bagay. Ou menm ou konnen m. Ou gon ide de mwen. Ou pa konnen m nèt non, ou gon ide de mwen. But lòt moun yo pa gon ide de mwen paske yo pat konnen m ditou, yo pa konnen ki moun mwen ye. But si Dimitri, si Jimmy Danger ban m pale epi m bay prèv, lòt moun yo ap reflechi yon lòt fason. Ki vle di tout kou fò Jimmy Danger ban mwen dwa pou m eksprime m, pou m di men kòman sa te ye. Li menm pou l tounen nan menm live la pou l di bon mezanmi, men kòman sa te ye. E m pa bezwen li apologize paske li pa fè m anyen. Paske se yon lòt gwoup moun li ban mwen. You know, pou m ta fè Jimmy T pale de mwen. Jimmy Era pale, Jimmy pale de mwen. Fò m ta peye misye, pa vre? Paske gen anpil moun ki konnen m la, se gras a misye ki pral flite m. Ou pa konprann? Sa ki vle di, fò m ta peye l tankou Bob C. Fò m ta peye Bob C pou l site non m Deronette, tu vois? Ki vle di, fòk sa te rive pou mesye yo ka site non m. Di m wi ou non. Dimitri, menm si Dimitri, menm si Jimmy se lòt bagay li fè nan mond lan, men si m ta rele l la pou m di l fè yon bagay mwen, l ap di m, monchè Deronette, m tande pale de ou, men e 300 dola pou ban mwen. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, li popilè vre. On nèg ki gen 20 000 moun, 6 000 moun k ap gade l, mesye. Come on. You know? Ke se lòt bagay li t ap fè, chak moun gen talan pa yo. Men m pa pral inyore sa pou m di, a, m p ap okipe misye, non. Depi m ka eksprime m, fò misye ban mwen pou m eksprime m, pou m ba l prèv. Men sa dam nan di a, se pa vrè. Sa dam nan di a, se pa vrè. E si yon moun, Dimitri pale de ou, Jimmy pale de ou, epi w pa reponn, ki vle di something wrong. Ou oblije rele moun nan pou di, monchè, men pati story pa m nan. Se pa zen w pral fè, menm si Labib di, Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou, gardez le silence. Men pa tout lè pou rete an silans, paske, jan w wè sèvitè a sot di talè a, pèp la k ap swiv moun nan pa edike. Otomatikman, kounye a, ou pa konn demen si Dye vle kisa m va ye. Epi lè tout bagay rete nan tèt tout moun, ou pa konprann? E moun sa yo, yo pa swiv mwen nan YouTube. Èske w dakò avè m? Pou yo ta konnen story pa m nan oubyen mwen menm. Ou dakò avè m? So m oblije pale a misye. Si misye refize ta ban mwen dwa pou m reponn la, m pa gen pwoblèm, m ap kanpe la. Bondye li menm li va fè rès la. Èske w dakò avè m? Wi. M dakò. Bon, sa, ou ka rele nan show misye a epi w. Wi, men eklèsi m. Mwen m ta renmen ale Kanada menm pou m wè misye, pou m ba l prèv. Ou pa konprann? M pa gen pwoblèm. M ap ba l prèv paske bagay yo nan telefòn mwen yo ye. Hein? E, m ap mennen blan avè m. M ap mennen blan Kanada. Ok? Pou m bay misye prèv. Bondye beni w. M pral moutre moun yo bagay la. Mèsi. E, m pral wè si m a moutre moun yo. E, Dimitri k ap flite m la. Ok. Tande koze Bob se yo voye pou mwen. Yo di Rockstar peyi a, mwen se ou kanpe avèk Loja Remy, men Rockstar, men voice, tann tande. Mesye di bagay fò. Tande koze. Nou nan yon sitiyasyon la ki konplike. Pastè Loja Remy se kòman w ye? M retounen la. Se Kerèl Frédéric. Pastè Lochard Rémy se kouzen m, se neve papa m, Jean Lameau Frédéric. M ba w ti detay la konsa, pou w ka egzakteman wè a kiyès w ap pale. Tande koze! Nou pa bezwen pale de sa sou medya yo paske nou pa vle pou moun yo al mande moun lajan pase sa. Nou pa vle pou moun yo al bagay etc. Se yon ti detay ke m ba ou. Men tanpri, gen bagay k ap pase la ke nou menm nan fanmi an nou pa ka sipòte l ankò. Gen pastè Deronette, m pa konnen frè Deronette, m pa konnen. Pastè Deronette vòlè, frè Deronette vòlè, m pral fin avè w isi a la. M pral fè w konnen se vòlè w ye isi a la. Pou fè lajan sou YouTube ak Facebook. Dyaspora enpav mèt Joe al follow misye, misye ap fè yon gwo travay nan kominote a. Dyaspora enpav wap sa kanpe dèyè do ok kale kòw. Erè fatal ke l fè ke Deronette mete vi pastè Lochard an danje nan moman li pa pale avè w la. Byen pale la vie. Paske mesye yo sou rezo sosyo yo, yo tande, yo menm fè mansyon de non mwen. Paske yo di konsa Deronette di pastè avokat li non, pa gen pwoblèm ap ranmase kòb la. Donk yap swiv Deronette. Pastè mesye! Deronette Deronette, silvouplè retire live la, malerezman te gentan fè yon pakèt dega jiska prezan yap. Lochard Rémy mesye, pou yon nèg yon lòt pastè vòlè rele Deronette ap vòlè sou non misye mesye. Mesye kote bagay sa pou mesye? Li mande ekskiz, Ala koze papa. li di retire. Tande wi. Men kounye a la mezanmi, m ap vin pale avèk Deronette pou Deronette sispann. Deronette monte a inè di maten, rele asistan pastè legliz la ki se fanmi nou ankò. Tande koze. Moun yo deja nan pwoblèm yo nan strès yo. Kounye a la, li menm bay nimewo telefòn mesye a. Li fè mesye a dekri l, ki li, tout non l, etsetera. Èske Deronette gen bagay nan tèt li? Sa Deronette vle fè m pa konnen. Ede nou souple. Fè ti pase tout fanmi an pa okouran. M tande Deronette di nan live lan madan pastè bal otorizasyon bagay etc. Se pa vre. Deronette di li te rele madan pastè bagay etc. Se. Deronette vòlè m pral flite tout anba grenn ou la talè konsa. Kòm pastè vòlè. Ras Mackenson. Li te vle. Okenn moun nan fanmi an pa otorize Deronette. Deronette ap agrave sitiyasyon an pou nou. Deronette ap agrave sitiyasyon an pou nou. Tanpri boo, se ou sèl mwen te ka di yon bagay pou nou. Tanpri, tanpri, tanpri fè sa pou mwen, fè sa pou papa m, fè sa pou. Oh! Tande koze wi mesye! Deronette pastè vòlè, m pral flite, m pral vini men, tande, vini men, Deronette vini. M pral flite tout anba grenn nou la kòm vòlè. Visye men. Chyen sal. M pral flite tout anba grenn Deronette la kòm pastè vòlè. M pral rejwe voice la ankò la, paske nèg yo twò dezòd nan biznis lan, li pa ka rete konsa. M pral flite tout anba grenn Deronette la man. Misye dezòd twòp nan peyi m, se de vòlè, ti pastè. Ok, voilà. E sa li menm se te yon kouzin pastè Rémy Locha ki te pale avèk jounalis entènasyonal Bob C. Epi Bob C voye l bay Jimmy Danger. So, Pastè. Bondye beni w sèvitè, kòman w ye? Monchè, m wè w ap ri, etan w ap ri a dlo ap kouri nan zye m, ou konn poukisa? Wi. E sa fè m mal anpil paske avwè m te sòti nan yon meeting pou ban yon travay, m rive lakay mwen, m ouvri televizyon mwen sou YouTube, m tande jan w ap pale avèk de twa pastè pou ede madam Locha Remy, e madam Locha Remy te nan ligne nan osi, e m gen videyo sa, m te save li. Gen de bagay pastè pou nou ta ri, men se kriye. E pou nou ta kriye ri nou ri. Ri nou ri, yes, yes, yes. Paske lè yon nèg ap trete w vòlè sou lèzond konsa, ou gon fanmi, madanm ou, pitit ou, ap tande jan de bagay sa yo, yo tris. Yeah, sa fè tris. Sa fè lapenn. Yo tris. Mwen menm, m wè w ap ri, se pa ou ta ri non, ou just ri au fond yon kè, ou pa ri au fond de kè, ou just ri, ou just smile, men pa ou ri. E mwen menm, misye, sa misye fè a, m p ap ba w manti, si se te Etazini li ye mwen ta fè yon bagay konsa, m t ap gen lajistis, e m t ap sou misye, m t ap sou l, m t ap sou misye pou vòlè, paske Etazini moun pa trete moun vòlè pou Non, non, misye se Kanada li ye, ce qui veut dire depi l pa ban m dwa de repons, ou konprann gen dwa gen yon lòt step. Men nou pa pral di nou pral sou l paske pa gen, nou pa vle fè menm jan avè l. Ou konprann? Pastè, m tande ou te di ou pa p rele lajistis. Non, nou pa p rele lajistis. Non, nou pa nan lajistis. Gen dwa gen yon lòt step, fò l ban m dwa pou m reponn. Si l pa ban m dwa pou m reponn, nou gen dwa fè yon lòt step, men nou pa pral sou, tankou rele nan kot, you know. You know, paske se ou k pou bay moun nan levanjil. Ou pa ka fè menm jan avè l. M konnen. Non, m panse misye, e sa k fè m ap mande tout moun pou pataje, pou misye jwenn sa k ap di la. Ou konprann? M ta renmen tout moun pataje. Pataje live la. Wi. Sa w t ap fè a, ou pa t fè l an kachèt, ou te fè l sou lèzonn avèk madanm pastè Locha Remy. Wi. M tande videyo a, e pa mwen k ap tande l non. Wi. Se yon sè mwen ki fè m tande kote pastè Deronès ap pale avè yon lòt pastè, kominikasyon an t ap, bon, m tèlman byen tande videyo a, kominikasyon an t ap mal pase. Lè w di lòt pastè èske l la, pastè a pa t tande, ou di lòt pastè a li pa t pale. Wi, mwen te di konsa si, mwen poze madan pastè kesyon, mwen di l si gen pou nou rasanble, fè m konnen mwen menm m ap bay. M pa t janm mande moun. Non, aprè li reponn ou, li di w konsa wi, li pa pale de kò kounya l ap kite Bondye aji. Yes, li di l ap kite Bondye aji, l ap rete dan lapriyè. Se sa l te di. L ap rete lapriyè. Epi ou di l konsa wi, w ap kenbe kontak avèk li. Nenpòt sa k genyen pou l kontakte w. Wi, se sa m te di. Gade, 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 gade kote byen mete w moun. On byen, yep. Pastè, son leson l ye pou ou wi. Wi yon leson men map toujou fè byen paske m pral baw yon bon m pral baw yon bagay gen yon moun ki wè yon mesye kouche you know nan lari a e kòmsi yon homeless yo moutrem li nan televizyon nan CNN yo tap bay li epi kounya la misye ale pou li pran djakèt li poul kouvri homeless la m pa konn si w te wèl epi mesye ki swadizan ki di se homeless li ye a epi l kouri dèyè nèg la l pran bouch li l goumen avèl. Epi pandan yap fè entèvyou a misye yo mandel eske sil jwenn poul ede lap tou ede misye di wi lap toujou ede ou konprann map toujou fè byen paske pastè Locha byen avèm anpil si pastè Locha dòmi lakay mwen blòdè jan pastè Locha difisil nou byen anpil se sak fè m te fè emosyon pa emosyon m di map bay tout moun nan panèl la di yap bay men m pat janm di map ranmase e fanatik mwen yo sou chanèl la yo konnen m pat janm di mezanmi map ranmase men tèl kote pou nal bay yo konnen m pat janm di map ranmase mwen di si map bay Son sèl moun nap mete an chaj, se ti Sony. Epi aprè sa m fon blag m di Sony gen plis kòb pase m. You know? So m pat janm di map ranmase mwen menm. So moun pa m yo konnen m menm jan ou menm ou konnen m, ou pa pral koute sa Danje di, ou konprann? Men lòt moun yo pa konnen m fò gon eklèsisman kanmenm. Fòk li non, fòk li non. Fò rele misye pou misye baw espas pou pase. Ou konn sa m vle di w ankò? Wi. Ou konn mantalite ayisyen an vrèman piti paske w ap itilize YouTube ou pou fè sèvis ou, w ap itilize Facebook. Pastè, kiyès moun nan mond sa kounya ki pa itilize paj Facebook, paj YouTube, paj pou yo fè pou yo fè pawòl la mache? Kèlkeswa moun nan. Ou konprann mwen? Sa vle di ou menm si w fè l ou se vòlè w ye. Wi, si w fè l ou se vòlè. E ou pa janm konnen ki amitye m gen a pastè a. You know? Epi, yeah. Epi si w al gade paj ou, mwen menm lè m gade paj ou, kisa l ye? Paj fanmi. Lè m al gade YouTube ou, kisa w poste? Bagay fanmi. Bagay fanmi. M pa janm poste bagay moun, yeah. Se paske Locha e zanmi m ki fè m poste bagay sa. Men si yon lòt pastè yo te pran Ayiti, you know, ki dwa m pou m ta al pale de pastè sa, l pa zanmi m, li pa byen avè m. M ka jis, you know, m pa ret an silans, m di mezanmi n ap priye pou tèl moun, men m pa t ap rete sou li, you know? You know? Yeah, m dakò avè w. M dakò avè w. Pastè, m ap rele w ankò la, kote mwen anpil. Enben, rele, rele Jimmy, mande l si w ka ban m nimewo l. M prale misye kounya la. Ok, Bondye beni w, mèsi anpil. Ok, bye. Ok, bye. Wi, Rose, kòman ye la? Moun Okay, moun Okay. Mete m sou lèzòt. Ou sou lèzòt wi Rose, kòman bagay yo ye? Mwen anfòm. E maten la m t ap tande yon moun ki t ap site non nan radyo Karayib. M twouve moun sa byen frekan pou pèmèt li pou l ap di kòmè non pastè Deronès. Deronès se yon moun ki swa nan tout pastè genyen se sèl m twouve pastè ki swa nan mond lan. Wi. Pa gen lòt pastè ke pastè Deronès ki sou latè ki swa yon moun ki M panse, onèt avèk tèt li. Barbecue Chico, dam nan ki voye mesaj la tou nou padone l paske li pat konnen si madan pastè te ban mwen ok pou m te pale avèk dezyèm pastè legliz la. Mwen m padone l, menm jan lè m te fè live la nan dimanch yo pran n mal, epi m di bon, si m te konnen nou pat pale de afè lajan paske yo di depi nou pale de lajan, mesye kidnapè yo pral plis kenbe pastè pi di, m aksepte tò a, paske mwen m se te emosyon pou m te ede zanmi m. Paske m konnen depi yo kidnape yon moun an Ayiti e pa papye ijenik ou bay. Se pa pèpè twalèt, se lajan. Non, m konnen anpil moun, anpil moun rele m, anpil moun fache, anpil moun rele m. But, kòm Bob se li menm se travay li l ap fè, li fè l, men Bob se sipoze ban mwen dwa pou m reponn tou.